Palan de sa, bon a ou pitit, ou pa pran nouvèl timoun yo andeyo, kòman yo ye? Bon, moun yo, yo byen pou byen di w. Men aprè manman m te rele m, li te di m konsa, yo voye yo tounen, timoun yo tounen pou kòb lekòl la, si m poko touche bagay sa yo. M te di non, m pa esplike manman m sa k ap pase m yo non, m jis rete, m pa li pran kont ki jan de vi m ap mennen, lè yo m voye kòb yo ba li bagay sa yo. M jis reziye mwen, m ap travay. E travay m ap travay, si m pa fè sa, e y ap pale yo mal andeyò a. Feyton sa bèl wi. Anpil. M renmen. Queen Katou m vini wi. Queen Katou. M vini. Oh, rete. Gade sa wap fè sou kabann pitit la tifi. Mezanmi. Bon ou menm e ou menm e pa w fon tifi kap travay la ou mete chita sou kabann wap kouche. M pa renmen sa wap fè a. Non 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 non. Pa konplike avè m. Bon cheri ou konnen m pa dakò w met tifi a anndan chanm ou poukisa w fè sa bon ou konnen m pap dakò bebe. Bon m te pou kont mwen manmi, m jis rele l pou l vin gad feyton ansanm avè m, bon e pa anyen l tap fè anndan. Menm ke sa cheri m pa dakò pou w fè bagay sa, ti kabann wap kouche ou sipoze kite kabann ou pwòp ou tande, se sèl ou menm ki pou viv nan chanm ou tande, bon wè menm mwen menm avan m antre nan chanm ou wè m frape m rele w avan. E ou menm sa wap fè la, soti non, soti! Soti, ay met deyò, ay, ay, soti deyò. Tifi a tèlman tande di, salòp epi bagay. Ou tande cheri m pa renmen piga w fè sa ankò, tande bebe. M pa vle w fache, se pa wont m fè w non, men tifi sa a m pa dakò pou l vin chita sou kabann ou. Imajine w yon timoun k ap chita atè, hein, kabann ou p ap janm rete pwòp bebe. Dakò cheri, m pa dakò w fache pou sa non. Dakò bebe. Oh sèm, sa w genyen ma sè? M pa gen anyen non frè m. Men sèm, ou pa ta rete chita atè a ma sè, li pap fè w byen. Non, m santi m alèz la, ou konnen gen ti van k ap pase. Men jan m wè w chita la sèm, ou gon pwoblèm? Non, ou konnen, e la m pran ti repozwa m, m pa gen anyen. E vre, kote sè Midou, li pa la? Ah, li anndan wi. Ebyen, nou anvi wè sè Midou wi. Non, men li anndan, ou ka rive kote l. E vre? Wi. Ebyen, oke sèm, mèsi. Dakò frè m. Dakò ma sè. Sè Midou! Sè Midou! Bon, genlè sè Midou pa la? Kiyès? Mwen la wi! Se kiyès? Oh oh, kòman nou ye? Bonswa frè m, kòman? Bonswa sè m. Nou anfòm wi. Trè byen sè m. Oh wi, nou anfòm ak Jezi. Wi sè m, se pandan nou vin wè w la sè m, nou antre nan lakou a, nou wè lòt sè a chita atè. Atè a ka ba l fredi sè m, sa vle di fò w retire l atè a. Non, mwen pa t wè si l chita atè, se konsa l ye frè m. Li renmen la, sitou pou ti pye bwa sa, li lè bay yon bon frechè. Degaje w, leve l atè a sè m. Bon mezanmi oh, sa k nan tèt ou konsa? Adje, wè istwa ti sè a. Sè Midou byen renmen l wi. Humm kanpe non kanpe menm ne lage tèt ou. Tan renmen mare tèt. Cheri piga w chita atè, atè a pa bon se vre son frechè wap chache. Mezanmi e pa fasil non pou yon timoun tonbe kay yon moun pou yo byen pran swen l non mezanmi. E pa fasil vre non. Tanm renmen l. Humm. Son yon frechè wap chache se vre men wap pran chèz pou chita wa konprann. Tout de rad ou se tè. Mezanmi wo tan fèm pale ranje rad ou cheri ranje rad ou. Bon janm renmen w bèl timoun wi. Ayy ou te pale ansanm a moun andeyò m te baw kòb pou met kat. Ah ok cheri kòman yo ye ou anfòm? Ou konnen pandan m te sot nan mache a m pat gen tan pou m te pale sa ansanm avèk ou. Salye manmi an mwen tande. Ok cheri. Piga w chita atè a, atè a pa bon pou ou wè toutan m ap di w sa ou pa tande. Mwen sa frè a di w, li di w deyò atè a la pa bon. M pap chita atè a. Manman pa la moun yo cheri. Ay pran ti dlo w benyen lè fini. Queen ka tou anndan an, antre jwenn li non. Ay gad feyton, antre, antre. Bèl timoun wi, san repwòch. Mizè a, m byen renmen sa wi. Ou gon jan w trete timoun byen. Atchè wi, mwen m trete fò ta di se lakay li li. Ou bay moun gou pou bay timoun. Wi, m renmen l anpil. On bèl ti pitit. San repwòch. Ou byen te sèvi avè l. Adje menm rad m achte pou li pou l al legliz. Si nou pa al legliz la e pa fòt nou. Se li menm. Genlè li pa renmen legliz. Ah, men fò fòse pou l ale. Non, m ap konvenk li. Men ok. Ou konnen l jèn. Wi. Ok sè m, nou vrèman kontan anpil wi, nou kontan wè w wi sè m. Adje se mwen k pou remèsye nou paske nou pa wè m nou chèche jwenn mwen. Non sè m, m renmen jan w fonksyone a, ou fè timoun nan kòmsi li renmen w, ou renmen l tou. Se byen sa sè m, se sa Bondye mande wi. Wi se sa, adje m konn sa, bon m legliz. Enben sè m, nou pap rete non sè m, paske ou konnen fò n ale. Mwen menm tou frè m. Mèsi, m pase di mèsi Dieu n ap wè. Ebyen ok sè m, Bondye beni w sè m. Ok frè m. Mèsi sè m. Ok. Ok ma sè. Dakò. Ok sè m. Ale sè m. Ok sè m, bye bye. Kote w la? Kote w la fout? Vini mèd! Sa vle di m te fout di w antre anndan w antre vre? Sanwont visye tankou w m ta kite w anndan lè vini ti kòb manje pitit la w ta pran w voye andeyò? Malpwòpte. Zanmi, ou menm kap gad video sa, pa bliye abòne, like, kòmante epi pataje. Se sèl fason ki pi fasil pou ede n avanse. TGT Prod 509 renmen w zanmi m. Mèsi davans pou sipò pa w la, paske san nou, pa ka gen TGT Prod 509.